Dimitri Vorbe, ki se sitwayen ayisyen sa a, lè m di sitwayen ayisyen, li envesti anndan peyi a depi dèzane, lafanmi Vorbe, yo trè trè prezan anndan peyi a. Yo prezan nan anpil aktivite, yo prezan nan kouran, atravè Sogener, yo prezan tou nan kesyon fè wout, konpayi Vorbe et Fils ki egziste, e yo trè prezan tou nan foutbòl. Yo trè trè prezan nan foutbòl, notamman pa gen moun ki pa renmen tande analiz Philippe Vorbe. Ok, notamman lè w nan gran konpetisyon entènasyonal, keseswa Koup d'Ewòp dè Nasyon oubyen Kopa Amerika oubyen Koup di Mond, Philippe Vorbe, pa gen moun ki pa renmen tande analiz Philippe Vorbe. Men depi kèk jou, Jovenel Moïse avèk Dimitri Vorbe, gon bourik yo pa moute a de. Oudimwens, kote yonn pase, lòt la p ap pase. Si Jovenel pase agòch, Dimitri p ap pase, l ap pase adwat. Jovenel Moïse endekse, oubyen lekip opouvwa endekse Dimitri Vorbe kòm prensipal moun ki nan tèt ansanm de mouvman k ap fèt anndan peyi a. Keseswa nan nivo paleman, keseswa nan lari a, le pouvwa an plas yo wè an Dimitri Vorbe se yonn nan moun k ap finanse mouvman an. E n konnen yo pral deplwaye anndan peyi a, yo pral pale de kesyon kouran, Leta pral pale de kesyon kouran, ou pral wè genyen avoka Leta ayisyen, Mèt Frisseau Canton, genyen Osner Févry, genyen Ephésien Joachim, genyen Mèt Newton Saint-Juste. Men gwo dosye yo pral manyen nan dosye Leta a, se dosye kouran Leta ayisyen te gen avèk Sogener. Dosye Leta ayisyen te gen avèk Sogener. Yo pale de plizyè milyon de dola ke Sogener sifaktire, ke Sogener ta dwe remèt Leta. Ou raple yo poze sele sou santral Vare. E yè mwen pase nan biwo santral la, mwen wè gon machin lapolis, sa vle di gen sele ki poze devan biwo Sogener la ki sou boulva Harry Truman nan. Lè Dimitri Vorbe wè sitiyasyon prezante konsa, Dimitri Vorbe pral oblije lage kò l deyò. Depi yon bon tan, Dimitri pa ann Ayiti. Depi dè mwa, Dimitri pa ann Ayiti. Li pa ann Ayiti depi dè li konn li fè live, gade Ayiti nan, gade pase nan rezo sosyo, gade Ayiti nan televizyon, gade Ayiti sou Facebook. Se la a Dimitri Vorbe li pran plezi l. Lè m di l pran plezi l, la l ka gade Ayiti, yon peyi l t ap viv ladan alèz, men depi ke a distans, lè m gon gwoup mwen ladan, Dimitri Vorbe trè trè prezan. Pale de Ayiti, pale de peyi Dayiti. Dènye deba l fè se sou kesyon Petro Caribe. Se sou Petro Caribe. Ebyen efektivman, depi maten, anpil moun ap ekri mwen, anpil moun ap mande konfime sa, konfime sa pou yo Valestin. Èske Dimitri Vorbe arete? Mwen rele tout moun pou m rele anndan peyi a. Mwen rele tout otorite pou m rele anndan peyi a. Mwen rele moun ki aletranje pou m konfime kisa bagay la ye. Èske Dimitri Vorbe anba kòd? Wi, se konfime. Dimitri Vorbe, prensipal dirijan Sogener la, li arete nan peyi blan meriken. Yo arete Dimitri Vorbe nan peyi blan meriken. Dans un premier temps, yo di se paspò Dimitri Vorbe ki ekspire. Paske l ap sikile avèk yon paspò ki ekspire. Ou dakò? Nan lentèval lè l t ap kite peyi a, èske l te gentan gen chans pou l te renouvle paspò li? Ebyen, yo gad, blan an gade nonb de tan. Dimitri prezan lakay li avèk paspò ki nan men l lan, se yon paspò ki ekspire l ap fonksyone avè l. Paspò l ap fonksyone a ekspire. Men petèt se yon pretèks pou anpil moun, paspò ekspire a. Men m ap di nou, lendi a m te pale sa avèk nou. Lèt nou wè ki t ap sikile nan tout rezo sosyo, komisè Gabriel, Ducamel Gabriel te siyen pou mande konkou Entèpòl pou arete Dimitri Vorbe pou ansanm chèf dakizasyon, wi l te konfime. Depi lè lèt sa soti, Dimitri Vorbe s on moun yo t ap swiv, yo t ap eseye gade deplase l. Ok? Otorite laba yo te mande konkou, yo t ap gade deplase Dimitri Vorbe. Kòman l deplase? Kisa aktivite l ye? Boukante lapawòl. Sa rele filati. Ebyen, efektivman, yo poze lapat sou Dimitri Vorbe. E nan minit kote n ap pale la a, otorite ayisyèn yo, y ap negosye pou ekstrade Dimitri Vorbe. Ok? Y ap negosye pou Dimitri Vorbe kapab, pou yo kapab voye Dimitri Vorbe tounen anndan peyi a. Ok? Pou l kapab yo ekstrade l. Piske n konnen komisè gouvènman an te deja mande l. E se negosyasyon sa yo k ap fèt la. Men natirèlman, Dimitri Vorbe li menm, li gen dwa rekou, sa vle di se pa yon bagay ki pral fèt demen maten. Ok, se pa yon bagay ki pral fèt demen maten. Se pa yon bagay k ap fèt aswè a tou. Dimitri Vorbe gen dwa rekou pou l eksplike, wi, li gen pèsekisyon politik, wi, men poukisa l te kite peyi a. Se yon lon pwosesis ke l ye. Se yon lon pwosesis ke l ye. Men sèl sa n ka konfime nou, Dimitri Vorbe anba kòd. Dimitri Vorbe pa lib de tout aktivite l nan minit kote n ap pale la. M pa konnen dan lentèval pandan m ap fè, mwen fini premye pati emisyon an, pandan m ap pale la, èske yo relache li? Men m pa t konnen te gen sa nan plan nan enfòmasyon m gen, m pa kwè li te nan plan pou l relache aswè a. Ok? Gen anpil kesyon y ap poze Dimitri Vorbe aktyèlman. Gen anpil kesyon Dimitri Vorbe ap reponn aktyèlman sou ansanm dakizasyon ki te tonbe sou do l. Non sèlman sou kesyon paspò l ki ekspire, men li te gen akizasyon ki tonbe sou do l tou, nan sa ki gen a wè avèk lèt ke komisè gouvènman Pòtoprens nan, kòman l rele, n ap pale de Mèt Gabriel Ducamel, majistra Ducamel te ekri a otorite amerikèn yo pou yo ede yo chèche sitwayen k rele Dimitri Vorbe. Boukante lapawòl. Gen anpil kesyon l ap reponn aktyèlman la sou dosye sa. M ap eseye fouye pou n gade sa ke komisè Ducamel te repwoche e lè l te mande pou yo ede yo arete Dimitri Vorbe. N ap eseye gade sa trè rapidman. Lèt sa a ki te anba men nou la, men n ap eseye verifye l avèk ou la a pou n di w ansanm de chèf dakizasyon ki te peze sou do Dimitri Vorbe ki aktyèlman nan men, ok, nan men otorite amerikèn yo, ok, e aktyèlman ki gen anpil chans pou l pa dòmi lakay li aswè a, paske otorite ayisyèn yo menm, yo p ap jwe avèk kesyon Dimitri Vorbe la. Èske deja mwen aprann tou gen, mwen aprann tou, ok, m ap eseye verifye sa la. Wi, nou vle vin sou lèt la. Ok, nou vle gade lèt la avèk nou trè rapidman la. M gade lèt la. Ok, ok. Kote l tonbe la? Ok. Pou nou kapab pale sa avèk ou. Ok, se sa. Nan dat ki te 14 out 2020, nou tout te wè lèt sa a. Parquet du tribunal civil de première instance Port-au-Prince. US Immigration and Customs Enforcement, ICE, Washington, recherche et rapatriement de Dimitri Vorbe. À qui de droit? Komisè gouvènman prè tribinal premyè enstans Pòtoprens, rekè pa prezant asistans pou rechercher et rapatrier yon sitwayen ayisyen fijitif, aktivman rechèche pa lapolis e lajistis ayisyèn. An efè, enfòmasyon ki vin jwenn yo nan nivo lajistis ayisyèn, ebyen, sitwayen sa a, yo rele Dimitri Albert Edouard Vorbe, ki fèt nan dat 23 out 1973, ki gen paspò ayisyen, m pa oblije bay nimewo paspò a, li twouve l aktyèlman nan peyi blan meriken depi pli de 6 mwa avèk yon senp viza de vizitè an vyolasyon de lwa amerikèn yo avèk, nan sa gen rapò, lwa amerikèn ki gen rapò avèk imigrasyon. Mesye Dimitri Albert Edouard Vorbe, y ap chèche l, lajistis ayisyèn ap chèche l, avèk yon manda darè depi nan dat 4 mas 2020, toujou an vigè, emi pa, ke yo mete kont li, e yo te voye kopi a nan menm dokiman sa. Yo voye kopi sa nan menm dokiman sa. Y ap rechèche l egalman pou yo kapab poze l kesyon nan kad plizyè ankèt kriminèl ki an kou e pa Entèpòl. An patikilye, Vorbe, li soupsone kòm moun ki te patisipe aktivman nan dosye piblik ki gen rapò avèk kòripsyon e blanchiman lajan de plizyè dizèn de milyon de dola ameriken o detriman enterè Repiblik peyi Dayiti. Kipizè, Dimitri Vorbe, li menm tou li sispèk nan ankèt ki an kou, konplo ki te vize a ankouraje ak agresyon kont anbasad peyi blan meriken, peyi Lèzetazini ann Ayiti. Kont teni de gravite enfraksyon repwoche pa mesye Vorbe, nou solisite rapatriman ann Ayiti nan meyè delè pou li kapab vin reponn avèk akizasyon yo pote kont li. Nou rete avèk antyè dispozisyon pou tout enfòmasyon siplemantè e nou priye w nan atant agreye e kòdyal salitasyon. Se Mèt Ducamel Gabriel, majistra komisè gouvènman ki te pase paraf li anba nòt sa. E jan m di la, se ministè de la jistis atravè pakè Pòtoprens ki te ekri ICE pou mande yo konkou atravè Interpol pou arete Dimitri e nou wè ansanm chèf dakizasyon. E mwen di nou efektivman, Dimitri, li anba kòd. Premye eleman enfòmasyon ki vin jwenn mwen yo, se pou kesyon paspò ki ekspire e mwen di nou li vin parèt on pretèks. Men depi lè lèt sa nan dat 14 out al jwenn otorite amerikèn yo, ebyen Dimitri Vorbe te sou siveyans, yo t ap rechèche Dimitri Vorbe nan peyi blan ameriken. Men mwen di nou, se pou moun yo kapab depòte on bon maten, piske li menm tou li gen dwa pou l fè rekou, pou l pran avoka li, pou l eksplike li an sitiyasyon, li an difikilte nan peyi Dayiti.